Depi dat nonm nan di m pou m vin tann li la wi menn. M pa menm moun zòn nan men m di l m ap tann li nan zòn sa yo menn. Gad, gad, gad ki tenten fanm nan fè m. Sa m ta fè la, m ta fè yon ti tan toujou m al lakay mwen. M eseye rele l m pa jwenn li. Sa m ta fè la? M ap fè yon ti tan m al lakay mwen. Kot ledi sa rete menm? Kote l rete? Sè, m pa konnen. Fò n jwenn enfòmasyon nan se li. Ou fè ti tèt djòl manzè menn. Chè! Yo, fò n. Fanm kreyòl wi. Fò m ta gen nimewo li papa. Gad si w ka voye l pou mwen non. Hein? Non talè. M ba l enfòmasyon anvan. Chè. Apre sa m a voye l, m a voye l pou ou. Oh! Yo, sa k ap fèt menn? Depi maten nou kanpe devan lakay nou menn. M patnè sa m wè k kanpe lòt bò a papa, m pa konn sa misye ap regle la menn. M konnen devan lakay nou n ye, fò n konn sa misye ap fè papa. Oh, m pèdi nan ti fanm nan, m pa janm wè si misye kanpe la vre non. Bon, n ap fè menn. Talè m pral anndan, ban m al nan yon bagay anndan. Non, ou mèt, ou poko bezwen al de bagay, n ap rive sou misye. Ah, ban m al de yon bagay anndan. Poko bezwen ale monchè, ou twò cho. N ap rive sou misye. Sa k genyen? Sa k genyen, baz? E maten mwen kanpe la, sa vle di m pa konn wè je sa nan zòn nan non men. Kiyès ou bezwen bò isi a menm? Ou wè m nan zòn nan men, se ke m bezwen moun nan zòn nan, sa k genyen? M pa mande w anyen non men, m pa mande w priye ban mwen men, m mande w kiyès ou bezwen frè. Ou konnen nou chèf zòn nan menm, se pa ka vin fè w tenten konsa baz. Ou k chèf zòn nan? On ti fanm bezwen nan zòn nan wi. Bon tande nèg la pale avè w. Yo di w yon bagay kounye a w vin bay, e kou pou yo ba ou frè. Gen la pa kiyès w ap pale la? Yo baz, m di w m ap bat ou ba, kaka la ba, m di w m ap bat ou e tèt ou pou m kraze frè. Tèt ou pou m kraze menm. Yo misye genlè pa konn kiyès k ap pale avè l la menm. Ou wè si w pa fè m kraze tèt ou la avan tou pou fanm ou ka bay pou m ka lè fanm ou ap chèche w pou m ka di sa m fè avè w, kote w soti, kijan w rele. Kote w soti baz? Fò misye bay kote l soti wi menn, gade misye lè m di bay. Ap fè tenten yo menm wap fè makak ou a. Fò misye bay kote l soti frè. Soti Vilaj de Dye. Vilaj de Dye. Yo vire fas ou frè. Sa pran pòz ba, vire fas ou. Ou pa kriminèl? Si yon moun chèche m kont. M kriminèl frè. Wi. Ok, avèk tou. Kijan w rele menm? M Siyen Joseph. Siyen Joseph menn? Wi, m Siyen Joseph. M fèt Vilaj de Dye, m leve nan geto. Wi, ban m di w baz. Enben, talè, talè. Ki fanm ou bezwen la? Talè, talè. M konn tande y ap pale de yon Anèl kòmandan. Li se Joseph tou. E menm fanmi an? Wi, se e gran frè m. Talè. Ban m di w. Ki fanm ou bezwen? Pa mwen frè. Ki fanm ou bezwen la? Tatiana m bezwen nan zòn nan. Woy! Se misye. Frè m ou ye wi baz. Frè m ou chè, frè m ou ye monchè, alèz. Fò m ta gen nimewo w. Frè m ou ye. Oh, ban m pran nimewo w la frè. Oh, pa fè sa monchè, menm si. Ou konn sa menm si Katiana t ap fè radòt, li pa t vle fè m konesans, bay. 37 20. 37 20. 83 30. Ti frè Anèl, pa vre? Ti frè Anèl, se gran frè m. Alèz, se gran frè m. Respè a pou tout tan. E menm jan t atann nan poko wè l? Non, poko wè l. Oh, m pral rele l pou ou frè m. Gentan ba w love la lontan wi. Nou pral rele l pou ou. M pral rele manzè pou ou, manzè lakay la. Ou mèt tann nou la, nou pral rele l pou ou. Rele l pou mwen. Tann dèt sa w mèt ka di nou sa nou. Gad kote m manke mouri baz. Sa n ap fè? E ou menm menm pa pran chèf w ap di w e chèf zòn ou ye. Epi ki te bay chèf zòn sa. Lè m te di m pa t fè l, m pa t fè l la. Ann ale, nou pa la ankò papa, m ale papa.